Sa k gen la mesye? Konnen m son nèg patnè men. Talè. Wè telefòn mwen toujou ap sone, papa. Oh. Nou ka toujou rele mesye wi. Ok. Mesaj chinwa papa m gen a misye men. Chinwa? E baz mwen, ou konprann, yon bèy pou m fè pou misye. Ou potko janm fè bagay sa pou li a? Non, non. Okèt. Kounya, e kounya w voye mesaj sa ban mwen? Ban m di w non. Dam nan foto a m voye ba li a, li di m konsa pou w revoye foto a ankò paske l ta renmen wè w fas a fas, revoye foto a ba li ankò pou l ka wè w fas a fas. Li pa jwe menm li menm. Black, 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 black. Adye la zanmi m. Poze papa. Poze plat la, bèl ti pitit sa va? Oh, se nèg Belè sa? Nèg Belè. M bezwen m pale avè w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Black, sa k gen la? Apa n pa kwaze ditou men. M la papa, m poze. Poze plat la men e sa l ye. E sa l ye papa. Nèg yo gate peyi a nèt non. Koman peyi a gate a? Peyi a fonksyone menm jan a tout peyi ap fonksyone monchè. Bagay yo devan dèyè kounya papa. Chak peyi gen sans yo menn. Bagay yo devan dèyè zanmi m. Bon e mwen k ap di w. Ann pale bagay serye. A kilè w soti le maten? Bon poukisa? Non m mande w a kilè w soti le maten monchè. Atis ou pa jounalis ou pa gen dwa poze m kesyon sa. A sizè m soti sa k pase? A sizè di maten w soti? Wè. Enben w pa mal soti non. Kòman sa? Ou pa mal soti ditou monchè. Men a kilè w antre? A kilè m antre? Ban m di w, ou pa bezwen konnen menm. Ou pa konn poukisa m ap di w sa. Non, gen kesyon pa poze moun monchè. A kilè w antre? Men gen kesyon pa poze. Ou soti a sizè di maten ou pa mal soti. Ou pa jounalis. A kilè w antre? Bon ok Prad, mwen menm, m soti a sizè, m antre lakay mwen a onzè. Ok, bon nèg la. Onzè di swa? Onzè di swa. Ah, ou chaje pwoblèm monchè. Kòman m chaje pwoblèm la? Misye chaje pwoblèm wi. Ou fè deja gen pwoblèm wap bay nèg la, sak pase? Misye sou lis moun? Ou pa tande batè. Nèg lèd pa mache lib non. Depi ou kite lapolis kwaze avèw yo ap tou pranw wi. Mwen menm? Alò e sa w te Ou tande bagay sa tou zanmi m? Monchè m tande w di bagay sa la frè m gen bagay. E sa w te vle di m? E sa m tande nan lari a. Mwen menm ki lèd la? Ah bagay goumen l ye. E zanmi m ou ye, e zanmi m ou ye m pa ka pa di w li. Paske m tande l anba a la, tout, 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 tout lari ap pale. Bon, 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 ban m kanpe pou m di w sa m ta di w la. Bon, gade m nan je pou m di w. E ou t ap pale la. Sa gen. Bon, ou menm, ou s on nèg patnè, depi midi ou ta sipoze rantre ak zanmi w. Mèsi frè m. S on konsèy m t ap ba ou. M ale. Enben mwen menm, Nèg la pa dakò. Enben ou menm, enben ou menm pou w pa mal pase. M konseye w antre depi vè midi paske mwen pa gen lè pou mache menm ou menm gad tèt ou. On konsèy m t ap ba ou. Ou byen sanble yon kochon denn. Ou bat kò twòp. Kochon denn. Gad tèt nèg la boul tèt. Ou wè figi misye Jerry. Tankou ti kochon denn misye. Mwen trèt ou pa t ka di sa nan figi m. Nan figi m wi.